Les productions Senna présentent L'argent n'a pas d'odeur. Ce film qui retrace l'histoire d'un père de famille exploitant à outrance la beauté et la charme de sa jeune fille afin de soutirer de l'argent en ignorant les conséquences de cette pratique sur l'avenir de sa demoiselle. Fòk ou ale pli rapid ke posib. E apati de jodi, m di w non, mwen pa pale sa. Ebyen li sa gwo fi sa papa kitel chwazi moun li renmen. Kisa l pral chwazi a? Kot chwa a? Gade mesye Bertho ofri m yon mezon la, sa son al pa li li vann. Ye tout moun kouche! Bay tout! Mete twa fè! Sak pase nou la mesye? Shit man! L'argent n'a pas d'odeur. Une production cinématographique réalisée par Senatus Sena et mettant en vedette Noël Clercin, Docima Audeline, Ferdinand Clément, pour ne citer que ceux-là. L'argent n'a pas d'odeur. Koute sa m di w, w ap gen pwoblèm anndan kay sa avè m. Ou konnen m gen mennaj. Sa k mennaj la? Stanley! Antouka papi, m pa gen tan pou jan de moun sa. Nou chak ki la a, se lajan ki depanse pou nou vin divèti avèk Aunt Liza. E se yonn nan rezon mwen menm m gen misyon pou m pale avè l, pou m di l li menm li sipoze lèse lajan domine l. Kisa l fè w? Mesye Bertho ofri m yon kay la, yon mezon, se pa kay, yon mezon. Dayè sa se yon ajou pa li devan l. Alò kounye a w ap vin pale de Stanley, alò ou vle fè m pèdi tout opòtinite sa yo? Pou m te di e pou m te montre nou moun ke mwen menm, etan ke papa Liza, mwen chwazi pou li a. Kisa papa, pou ki se sa w fè m? Se sa ke m chwazi pou ou. Se sa ke m vle mwen menm. Se pa sa m vle mwen menm. Kiyès ki te envite la? Kiyès ki te envite la? Ou deyò. Olye m ta pèdi avantaj la, m ta prefere ou mouri, m pa pale avè w. E m ba w 48 èdtan a reflechi pou ke ou di m wi ou aksepte mesye Bertho. E apati de jodi, m di w non, mwen pa pale san nan kay la. Isi a, Liza, kite kay la. Ki Liza? Se pa Liza m ap envesti nan li a? M pa rete kwè sa. M pa nan pale anpil e m pap jwe a sa e m ba w 48 èdtan pou m jwenn Liza. Paske m envesti twòp kòb nan Liza, oke. Misye se Dolph. Oke, fè l antre. Patwon, misye se yon eleman danjere li ye wi, fò w veye w avè l wi. Pa fatige w. Apre yon jou m dwe fè w jwenn Liza wi. Men ou konnen djòb sa l gen 2 kondisyon. M anvi tande l. Fòk patenè Liza, fò l mouri. E dezyèmman, fòk mwen jwenn Liza san repeng pa pike l. Wè ti mòdòfòkè a pap tounen bò lakay ou an vivan ankò menm. Paran misye ap jwenn nouvèl li. Bon m ka menm fè pa antre misye m tou foure tou m mete misye papa. Sak pase nou la mesye? Sak pase la? Move man, move! Yo, yo! Ki kòb sa? Ki kòb sa? M pa konn vòlè non mesye. Pran kòb tout a dit. E nou menm kap fè sa, sa nou ye nou menm? Ap konnen nan peyi a se peyi pa nou ye. An fout fè bouch nou la.